Hello guys, bienvenue sou chanèl la. Jodi an, mwen pral moutre nou kijan pou nou prepare vyann kochon pou nou fè griyo. Kòm nou wè, mwen ap pije sitwon, zoranj si sou vyann nan, se konsa mwen lave vyann mwen, nou ka wè nan tout videyo yo, se konsa mwen fèl. Mwen toujou lave vyann mwen a sitwon, zoranj si, dlo zoranj si, epi m simen sèl sou li pou m byen lave vyann nan anvan ke mwen rense l anba tiyo a epi pou m chode l. Mwen pral vide ti ji zoranj sou li, ji sitwon, epi tou m ap mete sèl, epi tou m ap moutre nou ke m ap pral sizonnen yo grenn pa grenn pou m ka byen sizonnen yo pou asid, pou vyann ou pa gen vye sant, lè vyann ou ap kwit pou l pa bay vye sant, e anplis pou vyann ou kòmanse pran bon asid, bon sèl depi nan lave. So, gade pwosès lan. So guys, pa bliye pou nou ale subscribe channel lan, pa bliye abandone a channel, abòne, pa abandone, pa bliye abòne a channel lan, like videyo yo, comment, share videyo yo a zanmi nou, fanmi nou, m ap vrèman apresye sa. Mèsi pou sipò nou so far. Ok, kòm nou wè, mwen fin lave li avèk zoranj si an, avèk sitwon an. Kounye a mwen ap rense li. M ap lave li avèk dlo nan senk anvan ke mwen vide dlo cho ke mwen pral chode l ansanm avè l lan. Mwen lave l, byen lave. Kounye a mwen pral ajoute dlo cho an sou li pou mwen ka chode l. M chode vyann nan. So sa se vyann nan. Kounye a m pral mete epis. Si nou ta renmen konnen kijan mwen fè bon epis ayisyen, mwen gen yon videyo sou chanèl lan ke mwen moutre w step pa step kijan mwen fè epis lan. Mwen mete epis mwen. Kounye a mwen pral ajoute ji sitwon ke mwen te pije, real lime ke mwen te pije, m ap ajoute. M ajoute yon grenn magi. Lè fini, lè m fin ajoute magi an, m ap mete ji sitwon, m ap mete ji zoranj. Menm jan tout pwosès ke mwen fè lè m ap tranpe vyann nan premye videyo m yo, se menm pwosès lan m fè pou m tranpe tout vyann mwen. Mwen pa janm fè anyen diferan. Jan nou toujou wè m mete ji sitwon, m pije bon sitwon, mwen vide sou vyann nan, apre sa m ajoute ti ji zoranj sa, m ajoute ti, mwen pa itilize vinèg, se sa fè nan plis videyo m yo nou pa tèlman wè ke mwen itilize vinèg. Pou mwen menm, mwen kwè ke lè mwen itilize vinèg, vinèg lan retire gou vyann nan. So kounye a mwen mete mojo, m ap ajoute mojo marinated sauce ke mwen toujou ajoute tou nan vyann mwen. M ap ajoute sèl. Mete bon ti kou sèl pou griyo a ka pran sèl. Mete piman. My favorite piman. Piman prefere m pou m mete nan vyann. Li bay, non sèlman li bay vyann nan bon gou piman, lè fini li ba l bon gou. M pa konn ak ki engredyan yo fè l, but li bay, ou ka manje l a nenpòt bagay. Ou manje l a ze, ou manje l, I pretty much eat it with everything. Kounye a ou brase vyann nan pou tout vyann nan ka pran bon asid, bon sèl, bon piman, ou byen mikse l. Mikse l ladan l. Ou wè jan vyann nan bèl, jan li bèl nan epis lan. Ou lè w byen lave vyann ou konsa, ou kwit vyann ou, vyann ou gen bon gou. Ou byen lave vyann ou, ou byen epise vyann ou, ou byen chode vyann ou pou vyann ou pa santi di. Lè konsa, ou fè vyann nan, kay lan pa gen vye sant santi di, vyann nan te mèt ap bouyi la. Se sant vyann nan k pou moute bon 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 nan nen moun pou fè moun pa ka reziste pou manje l, men sant santi di pa fouti monte nan vyann. Ok. Kounye a m pral ajoute like lòt ti engredyan pou lè griyo. Lè w ap fè griyo, fò w mete, e pa pèsi non, fò w met pèsi tou wi, but gen yon ten. M kwè l rele ten, thyme. Ou mete ten an bouyi nan griyo ou, ou mete ten, ou mete piman, ou mete jiwòf. Ou ka mete pèsi tou, men mwen menm mwen pa t mete pèsi. So mwen mete ten, mwen mete jiwòf, mwen mete piman. Kounya la m ap kite l, se lannuit li ye la m t ap tranpe l. Kounya m ap kouvri l, mwen pral mete l nan frijidè pou bon asid, bon piman, bon sèl, bon sitwon, bon epis antre anndan griyo a. Demen maten lè m leve, m ap mete l bouyi. Sa se vyann nan k ap bouyi. Li next day, m te bliye moutre nou ke m te mete l sou dife, but yeah, l ap bouyi. Mwen vin pase kiyè an ladann pou li pa kole pa anba, paske w konnen vyann griyo a li gen po ladann, so fò w pase kiyè ladann pou po an pa kole nan chodyè lan, pou li pa boule. Mwen pa mete dlo ladann, jan w wè l lan, se epis mwen ki ladann. Mwen pa met dlo ladann. Se epis lan avèk vyann nan ki fè dlo a. M pa met yon gout dlo ladann. Lè konsa vyann ou gen bon gou lè w kwit vyann ou, ou pa ajoute dlo frèt ladann. Ou kite dlo epis ou met ladann nan kwit li. Kounye a vyann mwen kwit, ou wè jan vyann mwen bèl, jan dlo vyann mwen bèl. Kounye a mwen ap retire li pou lè m ap fri l pou lwil ka pa vole sou mwen, pou sòs lan ka seche ladann. Mwen retire l, mwen mete l nan yon lòt veso. Mwen retire l nan dlo an. Pou evite lè ou mete l nan lwil lan pou li pa vole sou. E anplis lè w ap fè vyann fri, si se pa, mwen pa gen yon fryer, fryer mwen kraze, se nan chodyè mwen pral fri l. So fò mwen degoute l pou dlo an pa vole sou mwen lè m ap ajoute l nan chodyè lan. So kounye a lan, lè w ap fri li nan chodyè ki pa yon fryer, ou desann lwil ou anvan w mete vyann nan nan lwil lan. Kounye a lè ou fin mete vyann nan, ou remoute lwil lan sou high pou vyann nan fri. Lè w ap retire vyann nan ankò, ou desann dife an. Ou kontwole konbyen minit w ap kite vyann nan fri, ou desann dife an pou yon 1 a 2 minit. Kounye a lè w dekouvri chodyè w pou vire vyann nan lè konsa ou p ap boule. Ok. Mwen fin retire li, se konsa li look. Si nou wè ti bagay nwa sa yo ladann se jiwòf lan m te mete bouyi an. Kounye a mwen ajoute li nan chodyè an jan m te di nou dife m low. Kounye a la m pral monte dife an. Se konsa griyo m look guys, bèl griyo, bon bagay, li gou, jan w wè l lan li gou, e pa sèlman bèl li bèl, li gou tou. So, swiv resipi m nan, fè li, n ap renmen l. Sa se bannann peze, m gen videyo moutre nou jan pou nou fè bannann peze, m ap moutre nou jan pou nou fè griyo. I love you guys, thank you for watching, bye!